Yo ti mesye, nou te ka rete konsa nou pa wè moun. Sa k fè sa? Dayè la pral mouri w ap mande sa k fè sa. Ah, ou toujou sou bay trip ou menm nèg. M ap tande w pale. Yo, m gon matant m k ap jwe yon bagay pou mwen, pou m kite Ayiti, pou m lage m nan bagay Joe Biden nan. Nimewo pye m 40. M met pantalon 30 pou vin a 32 a, m ap pran. Tande non jwè a. Yo, lè m nan chita nan avyon an, m ale. M chita nan avyon, m bliye kat elektoral an. Tout m rele m rele nou de a pou nou vin avèk kat elektoral la pou mwen. M pa jwenn li, m oblije desann vin chèche kat elektoral la. Sa nou panse? Yo, kounye a nan jwè a, m ap rive lage ankò. E se m wi. An ban nou nan avyon bliye kat elektoral ou desann ou vin chache kat elektoral la. M rele nou m pa jwenn nou m oblije vin chèche. Bon m pral bò nou monchè. Ou wè menm avyon sa misye ap pale de li a. Se pa talè a pandan m ap vin la min. Senpleman, pa vin di kaka la ti kè piti. Men pandan m ap vin la min epi konnen machin ap pede pase m pa ka travèse lari a. Bon chans pou mwen yo vin bay limyè wouj, ou konn limyè wouj se pou pyeton. Pas mwen lè m fin travèse la m voye je m gade dèyè, menm avyon misye te ladann nan m wè l nan limyè wouj la tou. Menm avyon misye te ladann nan m wè l nan limyè wouj la frè m. Ou wè avyon nan limyè wouj? Menm avyon misye te ladann nan m wè l nan. Sa vle di avyon an desann li vin pran l. M voye men ba misye, misye pa wè m. Ou poko di anyen la frè m. Ou konnen yè swa pandan m ap dòmi. M wè m ap, m wè m ap goumen a lonbraj mwen. Men n ap goumen, n ap goumen, n ap goumen. Lonbraj mwen fout mwen kout pwen, pim! M tonbe. Lè m leve pou m al remèt lonbraj mwen kout pwen an, nanm mwen vin separe m. Se pale n ap ale.